telefòn. Li pa mari m, m pa renmen lè n ap di m sa non. Nou janm wè m ap bo avè mesye an. Oh, nou anpil wi. Papa m n ap di mari m. Ok. Papa. Wi. Oh, kòman fè m pa, ou papa m epi w ap rele m man? Non, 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 w ap gate jwèt la. Ou papa m w ap rele m manmi. Non, ma fille pou di. Ale, repete. Ma fille. Papa. E fanmi Max di se verite tout sa nou tande yo. Kilè l touye tèt li la maten an? Nan maten uhmm. Aye non. Mesye enbesil la byen m pap touye tèt mwen pou bagay sa ah. Banm di w, gen de wont wap genyen, madanm ou ap gade w, pitit ou ap gade w, yon fanm ou fè tout sakrifis pou imilye madanm ou pou li, pitit ou pou li, epi kounye a ki vire do kite w, ou panse sèl touye wap touye tèt ou? Ha! Yap gade w la, kounye a fanm nan vire kite w. Ou pap ka jere emosyon sa fasil non. Tara kite m di w yon ti pawòl, fò Max te konnen jan l te pran manman Jimmy a. Pa tap janm ret avèk li tou. Fòk li te konnen sa. E pa jan l te pran l lan, gason se konsa yo ye, gason premyeman yo renmen avèk zye. Premyeman yo renmen avèk zye. Yo pa renmen avèk kè vre, se apre sa moun nan ka vin bagay epi moun nan pran kè l. Se sa yo wè a yo renmen. Tout gason ayisyen menm jan. Se zye yo ki damou fanm nan, se pa kè moun nan yal chache. Talè wi, talè Tara. Yo ka arete manzè. Se vre? Tara, yo pa pare, Tara banm di w, yo ta pare, banm eksplike nou yon bagay. Banm koze, ou konnen se Indiana w ye Linda, banm di w. Talè, banm di nou yon bagay guys, yo pa arete l konsa, e pa konsa yo pral arete l non, e pa gen arete ladan l. Premyèman manman Jimmy pat nan kay la. Oh ok, si l pat nan kay la yo pap arete l non Tara. Li pat nan kay la, tou senpleman yap poze l. Li te gentan sòti kite kay la vrèman. Yeah, paske leta rete leta, e pa kòmsi moun yo di depi Etazini, oh Etazini pa, non e pa vre, bagay yo fèt ak lwa guys. Yap toujou poze l kesyon paske li te nan vi mesye a, pou yo mande l kòman l te ye mantalman, men yo pap kouri arete l paske li pat nan kay la. E pa manti. Premyèman li pat nan kay la, dezyèmman, Se pa li ki rale zam nan. Yeah, se pa li ki rale zam sou li. Li pa antò, piske se avoka nan mòn. Li pa antò. Madanm nan pa gen kenn prizon li pral ladan. Tara, Tara. Manman Jimmy lucky tou, ou konnen misye te ka wè lap pèdi fanm lan tou, li te ka touye l tou. Li lucky. E pa manti non, li te ka touye ni fanm nan touye tèt li. Yeah, Bon chans fi a l pat la. Bagay yo mwen franchement. Si fi a te nan menm kay avè l, li tap touye l. Li tap touye l. Men e sa fè wè la m pa vin di yon moun, m pa di yon moun vin jije manman Jimmy, ou konprann sa m di w lan, paske nou pa konnen sa l tap viv, paske lè w gen jan de moun sa yo nan lavi w, li pa yon bagay ki fasil non guys. Paske imajine, pran leson, lè manman w kòmanse granmoun, jan manman w pale anpil. Konfime Max, Max mouri jodi an. Byen bonè. Wi, li mouri a 1 è konbyen paske tout lè m tande lè bal la pati an. Misye touye tèt li. Ki tap timoun Men demwazèl la, demwazèl la di e medam, medam, medam e kijan yo rele? Medam ki te ki zanmi madivin avèk Edo a, e menm yo menm ki genlè ap fè tèt manman Jimmy. So, E menm yo menm, e menm yo menm nan. Medam Kasi yo, medam kap fè cheve yo, Kasi, Lori, se moun sa yo ki zanmi manman Jimmy. So, m pa konnen sak pase e lèl kite kay lan, li genlè al jwenn yon lòt nèg, Max tou touye tèt li. Sa e bon enfo. Waw! Sa vle di la papa kaka a gentan wè premye janvye wi. Wi cha Wi a 1 è edmi. Se a 1 è edmi bal la pati. Li panse nèg sa pral trete l menm jan a manman a Max. Okipe chen an. Li panse l pral maltrete. Nan ki mòg li ye la menm? M tal fout li 3 souflèt. Li panse l pral byen jere l ke Max. Y ap pale de yon moun ki mouri, m ap ba nou enfòmasyon sou yon moun ki mouri, nou menm e dan nou n ap griyen. Sa w vle pou yo fè pou li la? Sa w vle pou yo fè pou li? Lè granmoun pa respekte tèt li, sa w vle pou yo fè pou li? E sa w vle m fè pou li, Max? Li pa t gen madanm li byen pwòp? Sa w vle m fè pou li la? Touye tèt mwen dèyè l? Touye tèt mwen pou m pa. M gentan. Max mouri. Nou pa bezwen l kounya chouchou. E kounya la pou m al touye tèt mwen dèyè papa. Wi se konfime timoun m fè 6 apèl len dèyè lòt m jwenn 2 e 2 sa m jwenn yo se 2 moun ki rete prè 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 nou konn tande prè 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 kay Max. Yo M pa konnen, fò m ta al remande bagay sa genlè pase bò inè. Men polis debake lòt bò an wouj la. So m pa konnen si yo pral fè mete FBI sou dosye an pou chèche konnen. Men sèl sa m konnen manman Jimmy pa ka nan pwoblèm paske m pa kwè l la, li te lòt bò lè aksyon sa fèt. So li pa nan kay lan, petèt yo ka poze l kesyon, ou konn kijan leta isi fonksyone. Men misye genlè touye tèt li. Gen moun k ap pale, nou konn kijan m ye, m toujou di sa, Kadachikòf gen zanmi sou nèt lan, e m pa la pou m pale zanmi mal sou paj mwen. So, y ap fè konprann manman Jimmy swa te pran lòt nèg. So nou pa konnen, nou p ap pale sa nou pa konnen. Swa l t ap kouche ak, nou pa konn sa yo, so nou p ap pale yo. Se konsa Kada ye. Men pou bagay Max touye tèt li an, sa nou konfime l. E jan m di an, m pa kwè manman Jimmy pral nan pwoblèm paske m pa kwè li te la lè aksyon an fèt. Menm si e pou li Max ta touye tèt li, sa pa gen anyen pou wè avè l. So, fò yo fè rechèch pou yo konnen kot zam. Yo, zanmi, timoun, ban m retounen bak. Paske gen lòt apèl fò m ta al fè pou nou. E nou konnen m la. M pa la pou m pale kaka, malgre lè m bay enfo. Nou toujou di e vre m ap voye moute. M ap eseye chèche kèlke kontak fanmi, fanmi mesye. So, relax, m ap vin nan enfo yo. So, timoun, e nouvèl sa tris wi. Men m ap lage l jan l ye an. Tout moun konn manman Jimmy te avèk Max. Èske m, e so, m ka di rest in peace avèk Max. M ap make sure pou m pran bon enfo an pou m ba nou l. Ta sanble e m ap ba li jan l ye an. Nou konn manman Jimmy e baz mwen, m poko pale avè l non, ni m pa tankou nan ekri avè l. So, li genlè kite kay lan. Max genlè, yo di suicide, tankou misye genlè touye tèt li. So, m pa konnen si se yon diskisyon ki te genyen a madanm li, dam nan genlè kite kay lan, epi maten an la, maten an, maten an m ap pale nou la bò 6 è konbyen misye touye tèt li. M ap make sure m ba nou bon enfo, nou konn kijan Kadachikòf ye. So, m pa konnen, m ap kite nou update, depi gen plis bagay, m ap fè nou konnen. E sa ki yon ti jan parèt tris, èske lanmò tris wi men m pat janm konn sa yo ok, jan m di an gen rechèch Kada fè pou tèt pa l. So ansyen fanm Max lan sanble se kay moun l ap dòmi a pitit li. E misye ta sanble achte yon kay pou manman Jimmy. Tande byen, depi nou pa tande Kada konfime l pou nou pa di se vre m ap voye moute. Ok men dòmi kay moun a pitit li an, mezanmi m pa konnen si se yon ekspedisyon yo fè nan mouda misye ki fè bagay sa rive jiske la. Men m ap di nou sa, pou gen pitit a yon moun, l ap dòmi kay moun. Telefòn. Humm. Li pa mari m, m pa renmen lè nap dim sa non. Nou janm wè m ap bo avè mesye an. Oh, nou anpil wi. Papa m nap di mari m. Ok. Papa. Oh, kòman fè m pa, ou papa m epi wap rele m man. Non, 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 gate jwèt la. Ou papa m wap rele m manmi. Non, ma fille pou di. Ale, repete. Ma fille. Papa. E fanmi Max di se verite tout sa nou tande yo. Kilè l touye tèt li la maten an? Nan maten uhmm. Ayi non. Mesye enbesil anpil m pap touye tèt mwen pou bagay sa ah. Banm di w, gen de wont wap genyen, madanm ou ap gade w, pitit ou ap gade w, yon fanm ou fè tout sakrifis, ou imilye madanm ou pou li, pitit ou pou li, epi kounye a ki vire do kite w, ou panse sèl touye wap touye tèt ou? Ha! Yap gade w la, kounye a fanm nan vire kite w. Ou pap ka jere emosyon sa fasil nan. Tara kite m di w ti pawòl, fò Max te konnen jan l te pran manman Jimmy a l pa tap janm ret avèk li tou, fòk li te konnen sa. E pa jan l te pran l lan, gason se konsa yo ye, gason premyeman yo renmen avèk zye. Premyeman yo renmen avèk zye. Yo pa renmen avèk kè vre, se apre sa moun nan ka vin bagay epi moun nan pran kè l. Se sa yo wè a yo renmen. Tout gason ayisyen menm jan. Se zye yo ki damou fanm nan, se pa kè moun nan y al chèche. Yo ka arete manzè. Se vre? Tara, yo pa pare, Tara banm di w, yo ta pare banm eksplike nou yon bagay. Banm, banm koze, ou konnen se Indiana w ye Linda, banm di w. Talè, banm di nou yon bagay guys, yo pa arete l konsa, e pa konsa yo pral arete l non, pa gen arete ladan. Premyèman manman Jimmy pat nan kay la. Oh ok, si l pat nan kay la yo pap arete l non Tara. Li pat nan kay la, tou senpleman yap poze l. Li te gentan sòti kite kay la vrèman. Yeah, paske leta rete leta, e pa kòmsi moun yo di depi Etazini, oh Etazini pa, non e pa vre, bagay yo fèt ak lwa guys. Yap toujou poze l kesyon paske li te nan vi mesye a, pou yo mande l kòman l te ye mantalman, men yo pap kouri arete l paske li pat nan kay la. E pa manti. Premyèman, li pat nan kay la, dezyèmman, se pa li ki rale zam nan. Yeah, se pa li ki rale zam sou li. Li pa antò, piske se avoka nan mòn. Li pa antò. Madanm nan pa gen kenn prizon li pral ladan. Tara, Tara, Manman Jimmy lucky tou, ou konnen misye te ka wè lap pèdi fanm lan tou, li te ka touye l tou, li lucky. E pa manti non li te ka touye ni fanm nan touye tèt li. Yeah, li te chans fi a l pat la. Bagay yo mwen franchman Si fi a te nan menm kay avè l, li tap touye l. Li tap touye l. Ebyen e sa fè wè la m pa m pa vin di yon moun vin m pa di yon moun vin jije manman Jimmy ou konprann sa m di w lan paske nou pat konnen sa l tap viv paske lè w gen jan de moun sa yo nan lavi w li pa yon bagay ki fasil non guys paske imajine pran leson lè manman w kòmanse granmoun jan manman w pale anpil. Konfime Max, Max mouri jodi an byen bonè. Wi li mouri a inè konbyen paske tout lèm tande lè bal la pati an Misye touye tèt li. Ki tap an timoun Men tap pete demwazèl la, deyò. demwazèl la di e e medam, medam, medam e e kijan yo rele? Medam ki te ki te ki zanmi madivin avèk Edo a e menm yo menm ki genlè ap fè tèt manman Jimmy. So E menm yo menm, e menm yo menm nan. Medam Cassie yo, medam medam kap fè cheve yo, Cassie, Laurie, se moun sa yo ki zanmi manman Jimmy. So Sa vle m pa konnen sak pase e lèl kite kay lan li genlè al jwenn yon lòt nèg, Max tou touye tèt li. Sa e bon enfo. Waw! Sa vle di la papa kaka a gentan wè premye janvye wi. Wi cha Wi a inè e a inè edmi se a inè edmi bal la Misye pati. mouri. Li panse nèg sa pral tretel menm jan a manman a Max. Okipe chen an. Li panse l pral maltrete. Nan ki mòg li ye la menm? M tal fout li 3 souflèt. Li panse l pral li pral byen jere l ke Yap pale Max. de yon moun ki mouri, map ba nou enfòmasyon sou yon moun ki mouri, nou menm edan nou nap griye. Sa w vle pou yo fè pou li la? Sa w vle pou yo fè pou li? Lè granmoun pa respekte tèt li, sa w vle pou yo fè pou li? E sa w vle m fè pou li Max? Li pat gen madanm ni byen pwòp? Sa w vle m fè pou li la? Touye tèt mwen dèyè l? Touye tèt mwen pou m pa M gentan Max mouri. Nou pa bezwen l kounya chouchou. E kounya la pou m al tiye tèt m al tiye tèt mwen dèyè papa. Sa chawony sa te vin di la mezanmi. Wi se konfime timoun m fè 6 apèl len dèyè lòt m jwenn 2 e 2 sa m jwenn yo se 2 moun ki rete prè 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 nou konn tande prè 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 kay Max yow shit m pa konnen fò m ta al remande bagay sa genlè pase bò inè men polis debake lòt bò an wouj la So m pa konnen si yo pral fè mete FBI sou dosye an pou chèche konnen. Men sèl sa m konnen manman Jimmy pa ka nan pwoblèm paske m pa kwè l la, li te lòt bò lè lè aksyon sa fèt. So li pa nan kay lan, petèt yo ka poze l kesyon, ou konn kijan leta isi fonksyone. Men misye genlè touye tèt li. Gen moun k ap pale, nou konn kijan m ye, m toujou di sa, Kadachikòf gen zanmi sou nèt lan e m pa la pou m pale zanmi mal sou paj mwen. So, Y ap fè konprann manman Jimmy swa te pran lòt nèg. So nou pa konnen, nou pap pale sa nou pa konnen. Swa l t ap kouche ak nou pa konn sa yo, so nou pap pale yo. Se konsa Kada ye. Men pou bagay Max touye tèt li an, sa nou konfime l. E jan m di an, m pa kwè manman Jimmy pral nan pwoblèm paske m pa kwè li te la lè aksyon an fèt. Menm si e pou e pou li Max ta touye tèt li, sa pa gen anyen pou wè avè l. So, fò yo fè rechèch pou yo konnen kot zam. Yo, mezanmi, timoun, ban, ban m retounen bak. Paske gen lòt, gen lòt apèl fò m ta al fè pou nou. E nou konnen m la. M pa la pou m pale kaka. Malgre lè m bay enfo, m toujou, nou toujou di e vre m ap voye moute. M ap eseye chèche kèlke kontak fanmi, fanmi mesye. So, relax, m ap vin a enfo yo. So, timoun, e, nouvèl sa, nouvèl sa tris wi. Men m ap lage l jan l ye an. Tout moun konn manman Jimmy te avèk Max. Èske, èske, e so, m ka di rest in peace avèk Max. M ap make sure pou m pran bon enfo an pou m ba nou l. Ta sanble e m ap ba li jan l ye an. Nou konn manman Jimmy e baz mwen, m poko pale avè l non, ni m pa tankou nan ekri avè l. So, li genlè kite kay lan. Max genlè yo di suicide tankou misye genlè touye tèt li. So, m pa konnen si se yon diskisyon ki te genyen a madanm li, dam nan genlè kite kay lan, epi maten an la, maten an maten an m ap pale nou la bò 6 è konbyen misye touye tèt li. M ap make sure m ba nou bon enfo. Nou konn kijan Kadachikòf ye. So, m pa konnen, m ap kite nou update, depi gen plis bagay, m ap fè nou konnen. E sa ki yon ti jan parèt tris, èske lanmò tris wi men m pat janm konn sa yo ok, jan m di an gen rechèch kada fè pou tèt pa l. So ansyen fanm Max lan sanble se kay moun l ap dòmi a pitit li. E misye ta sanble achte yon kay pou manman Jimmy. Tande byen, depi nou pa tande kada konfime l pou nou pa di se voye m ap voye moute. Ok men dòmi kay moun a pitit li an, mezanmi m pa konnen si se yon ekspedisyon yo fè nan mouda misye ki fè bagay sa rive jiske la men map di nou sa pou gen pitit a yon moun lap dòmi kay moun epi w achte yow m sezi imajine premye janvye yon nouvèl konsa pou kada ba nou e se pat nouvèl sa m te vle ba nou gen lòt dosye nan menm wi men se pat dosye sa m te vle bay m di humm banm lage l so e konsa kada di nou happy new year ann di se konsa Max voye 2024 la ale rest in peace jan m di an ret sou paj man nou konnen m bay bon enfo depi gen plis bagay map fè nou konnen.